Chak jou m ap chèche travay, m pa janm ka jwenn travay. Pastè a ki te tout espwa m, m pa janm wè pastè a ankò depi lè a. Chak jou e lakay moun m ap dòmi. Dèfwa, m pa santi m ap viv menm. M oblije ap mache ak yon valiz detanzantan, m ap lave ti rad mete sou mwen. Bagay yo sitèlman blèm pou mwen nan moun nan. M pa konn sa m ta fè ankò. Paske lè m te nan mond lan, m t ap byen viv wi mesye. M t ap byen viv. M pa konn si pastè a moute, si l desann, m pa konn ki kote l ale. M pa janm tande nouvèl li, li pa janm rele m yon jou. Yon jou li pa janm rele m. Osinon m ta wè l ap pase nan yon wout, li ta salye m. Se pa pastè Izarak, e pa frè Dyak Izarak? Hein? Monchè se li. Hey! M sitan sezi mwen etone, m manke di pastè Izarak. Frè m Bondye beni w kòman w ye? Monchè nèg la, jan w lage m nan, ou konn sitiyasyon an. Frè m, epa m pa janm wè w ankò. Kòman pou w ta fè wè m? Maladi a retounen ankò. Wi, men m konnen maladi a retounen, men nou se sèvitè Bondye, nou pa ka pè ti maladi. Wi, nou pa pè ti maladi, men ou konprann. Ou konnen kote m te abite a, m te di w se ti legliz la ki te ban m ti kòb pou m te ka peye. Tout bagay yo vin bloke. M te konn tout bagay. Men, yo mete m deyò. Men, m ap rele w, mwen pa ka jwenn ou. Telefòn mwen pèdi. Mwen rete ap tann ou, m pa ka wè w. Sonje ke ou te vin lakay mwen, nou te planifye, mwen te mande w pou te ale nan jèn ansanm avèk mwen. Ou sonje m te di w sa wi? Ou t al fè jèn ansanm avèk mwen. M rete, m rete, m pa jwenn ou. Jiskaske m ale, m al fè jèn, mwen retounen sot nan misyon, mwen pa janm wè w frè m. Kòman w ye menm? Men, ou sonje m te di w, lè m te soti lakay ou a, m te di w konsa, se yon CV m ta pral depoze. M tou pase lakay ou a, kounye a, m tou pase bay CV a, m panse yo ta pran Se travay la ki fè w pa vin, ki fè m pa janm wè w la? Non, se pa, m pase bay CV a nan travay la. Wi, apre sa yo rele w? Yo poko janm rele m, monchè. Mezanmi m pa janm wè w konsa, pa depanse m panse avè w non frè m. Monchè, ou pa panse avè m, si w te panse avè m nan eta sa, gade, gade kòman w fre. Ou konnen. Ou byen fre, men gade sa m. Ou konnen. Se yon patnè m ki zanmi m, ki ban m yon semèn pou m dòmi lakay li. Yon semèn nan fin pase, m tcheke yon lòt patnè, li ban m yon semèn. Men, Epi w ap di m men frè Izarak Jack mwen. Monchè, w ap byen mennen. Ou konn kay mwen. Mwen toujou rete nan menm adrès la. Poukisa ou pa chèche wè mwen? Monchè, jan bagay yo vin ye nan menm nan, m pa nan chèche pastè. Pase lè m te nan lemond lan, m t ap byen viv baz. M t ap byen viv. M te sitèlman alèz, talè, talè, m te jwenn tout bagay. Talè, talè, talè. Talè, talè. Frè m, frè m, silvouplè. Piga w ap di mwen ou mete men nan pat la epi w gade dèyè ankò non. Jan w ap di m nan la, se kon w sanble gade dèyè wi. Nan sans sa a, m ap gade dèyè paske ou vin wè bagay yo. Bagay yo pa bèl pou mwen. Malediksyon pou yon moun ki mete men nan charya e ki vire gade dèyè. Ok? M ap vire gade dèyè pase. Ou konnen lapawòl deja. Mwen pa vin la pou m vin preche w levanjil. Paske ou se dyak ki t ap fonksyone ansanm avèk mwen. Si jodi a ou chwazi gade dèyè frè mwen, mwen kapab pote konsèy pou ou. M kapab pote konsèy pou ou, men m pa ka preche w lapawòl de Dye ankò frè m. Chonje sa. Lapawòl de Dye di, kèlkeswa moun ki mete men nan chari a, ki gade an aryè, malediksyon pou li frè m. Retounen lakay ou. Retounen al jwenn Bondye frè m. Ou tande sa m di w la? Wi, men. Ou jwe sa w sot di m la, gade kijan m bèl. Ou sot di m gade kijan m bèl. Tande m, tande m. Se paske mwen mete men m nan chari a, m pa gade dèyè. Tande m. M tande tout sa w di m yo. E m ap li, epi m byen tande yo ankò. Men, gade eta m, gad kòman m ye. E lè m te nan mond lan, m t ap byen viv. Ou wè ti valiz sa? Ti rad sa w wè sou mwen an. Detanzantan, m pase kay yon patnè m, li ban m foubi l, epi m mete l chèch, m pran l, m remete l sou mwen ankò. Bagay yo pa bèl. Bagay yo pa bon nan menm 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 menm. Nan sans sa a, m oblije, pase, m oblije, m oblije lèse sa. Frè m, ki kote m kapab jwenn ou? Paske, ki kote m kapab jwenn ou? Paske fò m ta wè w ankò. Monchè frè m, m konn sa m ap fè wi. M tounen nan mond mwen. Frè m. M tounen nan mond mwen. Di m ki kote m ap kapab jwenn ou. dyak mwen ye. Si. Gade kijan dyak la, m jwenn li la, chita la konsa, mezanmi. Mwen parèt sou dyak la, mwen etone tèlman pou fason m wè dyak la e m pa t menm panse m t ap kwaze avè l. E men m ap pale avèk li la, li pa menm tande mwen, li vire li ale. Bon, m panse kanmenm m ap rejwenn avèk li ankò. Si Bondye kapab fè m jwenn li la jodi an, sèke m ap kapab jwenn avèk.